Bienvenue à tous sou Haitian Educational Channel. Kote nou enfòme w pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Bon, nou pral gen yon videyo vrèman enpòtan la, nou pral pale kòman w ka kòmanse envesti nan stock market lan. Premye bagay ou bezwen pou envesti nan stock market lan, e m ap pale pou moun k ap viv nan Etazini, ou bezwen yon broker. Broker an, se li menm ki pral an chaj tout tranzaksyon w ap fè. E tout bagay li legal, li gen, li pral mande w pou voye de verifikasyon, pou montre pyès, tankou driver license, nimewo sosyal ou, paske se de choz legal li ye. E gen yon broker ke mwen rekòmande, e non yo se Robinhood. Sa k fè m rekòmande yo, se paske yo gratis lè w fè yon tranzaksyon pa yo menm. E pou nou menm tou, si nou vle ede m, m ap mete yon link nan videyo an, kote lè w itilize link sa pou fè kont ou avèk Robinhood, ke y ap ba w yon free stock, e mwen menm tou y ap ban m yon stock gratis tou. So, nou ka fè sa pou nou sipòte chanèl lan. Ok, e nou ka gade nan ekran m nan, nou wè Robinhood, epi sa e link lan, joinrobinhood.com/Giovanni A4. Lè w itilize link sa, w ap ede tèt ou, w ap jwenn yon free stock, yon free stock, e mwen menm tou y ap ban m youn gratis paske mwen refere w. E lè w ap envesti, gen 3 stil, 3 jan w ka envesti, ok? Premye jan, se yon, yo rele sa yon day trader. Sa vle di chak jou ou achte yon stock epi ou vann li nan menm jou an. Sa yon moun ki se yon day trader. Sa vle di tout tranzaksyon yo fè l, yo fè l nan menm jou an. Yo gen dwa antre nan maten epi yo sòti nan aprèmidi, epi yo kenbe pwofi yo tou, e si yo pèdi, yo kenbe pèt yo. Epi gen dezyèm stil ke w ka envesti, yo rele sa swing trading. Swing trading nan, ou gen dwa mete kòb ou nan yon stock oubyen nan yon konpayi, paske fò w panse yon stock se yon mòso yon konpayi, ou mete kòb ou nan yon konpayi pou kèlke semèn, epi apre kèlke semèn, si valè konpayi sa monte, ke ou fè yon pwofi, ou gen dwa retire kòb ou. Sa yo rele swing trading. Epi, sa ki pi bon stil pou trade la, rele long term trading. Long term trading nan, se lè w mete kòb lan la, ou kite kòb lan chita pou, ann di, pou 2 zan, 3 zan, 5 an, 10 an, 20 an. E m pral montre nou tou, jan nan long term trading nan, si tankou chak fwa ou gen, ou mete yon ti, ou mete yon 25 dola, ou mete yon 50 dola, ok, olye w al nan yon restoran, ou ta pral depanse yon 20 dola, ou pito manje lakay pou w mete 20 dola sa nan stock market lan, e ou ka wè apre yon 10 an, 20 an, kòb ou ka double, triple, kwadriple. Sa depan de jan ou jere kont ou an. Ok? E yon lòt bagay tou, m pa vle anpil moun gen movèz konsepsyon, se ke lè ou envesti, fò w konnen se pa yon bagay ke ou pral rich nan yon sèl jou. Sa vle di yon bagay ki mande pasyans, ok? Se kòmsi w ap konstwi yon bagay oubyen yon relasyon. Li pran tan. W ap kòmanse nan fondasyon an. E lè w ap envesti tou, gen risk. Risk ke ou ka pèdi kòb. Sa vle di, m pa ankouraje okenn moun envesti kòb ke yo pa ta vle riske. Paske ou gen dwa envesti nan yon konpayi, e konpayi sa li fè bankruptcy oubyen konpayi sa li pa mache. Sa vle di, si konpayi an pa mache, sa vle di kòb lan, mòso nan kòb la pèdi. Ok? E nou pral gade nan computer an, m pral di nou kòman, lè nou fin fè kont nou avèk Robinhood, epi sonje pou nou itilize link lan pou nou sipòte m, epi pou nou souskri oubyen abòne a chanèl lan tou, e separe videyo an pou nou sipòte chanèl lan. E m pral montre nou ke si ou pran tan pou chwazi yon bon konpayi, ke ou ka fè yon bon ti kòb. Ok? E pral byen fasil. Nou pral ann ale sou Google. For example, anpil moun yo konnen iPhone. Epi, ok, nou ka chèche Apple. Ok? Sa e byen senp. Ok, nou ka gade la. Nou wè jodi an, pri pou achte yon mòso nan konpayi Apple oubyen yon stock, ke l ap koute w 400 dola 44 avèk 45 cents. Ok? Epi si w wè jodi an tou, la, li di w li negatif 10 dola. Sa vle di li negatif 2.27%. Ok, sa vle di, nan maten an, lè l te kòmanse, pri an te nan 455 nan zòn sa, e nou wè kounye a li nan yon ti jan negatif, negatif 2%. Sa vle di, si w te achte, si w te achte maten an, pou egzanp, ou te achte l avèk 450 dola, ok, 450 dola w lan t ap vin vo sa. Sa vle di ou t ap pèdi 2%. Ok? Men, si w ap gade l jou pa jou, se lè w fè fot la. Kounye a, nou pral desann, nou pral gade la. Ann gade, n ap just pran pou ane a. Ok? Sa vle di year to date. Ok? Fevriye 2020, si w te achte yon mòso Apple, yon Apple stock, yo menm yo fè iPhone, yo fè iMac, yo fè computer. Si an fevriye nan ane sa, 2020, ou te achte l, li t ap koute w, la, li t ap koute w 300 dola, 300 dola nan zòn sa. Ok, epi w gade fevriye, li kontinye an avril, li desann jiska 241. Ok? Epi w wè nan kote nou ye an la, li vin monte jiska 400. Sa vle di si w te achte l la an fevriye pou 300, 300 dola, 300 konbyen dola, 300 konbyen dola la ta vin vo prèske 450 dola. Se konsa envesti an. Epi, sa e pou ane an sèlman, ann gade yon 5 an. Si w te fè yon 5 an nan Apple, gade pou wè. Ann wè nan 2017, yon mòso stock Apple, ok, 2017. Si an 2017 ou te achte yon mòso stock nan Apple, li t ap koute w 115 dola. Kounye a, 115 dola sa an 2007 la, ou te kite l chita, an 2020, 115 dola la t ap vin vo 450 dola. Sa vle di kòb ou an vin tounen 4 fwa. Se sa k fè lè w ap envesti, ou vle chwazi yon bon konpayi, ke yon konpayi ke w konprann, ke w wè konpayi sa, se yon konpayi ki pral avanse. Ok, menm jan avèk Apple. Ok, nou ka pran yon lòt egzanp ankò. Ann wè, nou ka pran, petèt si nou tande, nou konn Google. Ok, nou wè Google la. Konpayi Google, lè w ap gade YouTube, YouTube se Google ki mèt li. Lè w ap fè rechèch, se Google. Ou gen Gmail, ok, gen lòt bagay ankò. So, nou gade nan kòmansman, ann gade nan kòmansman ane a. Nan kòmansman ane a, li te nan 1484, nan bò zòn fevriye. An avril, nou sonje avril e akoz bagay kowona, viris kowona, nou wè sa te fè pri an desann jiska 1130 dola. Sa vle di ou menm, si w t ap gade stock sa, akoz de movèz nouvèl lan ki fè moun kòmanse retire lajan yo, ki fè pri an desann, ou menm ou te ka achte l a 1000 dola, 1100 dola, epi jodi a, 1100 dola sa w te mete a, li t ap vo 1400 dola, ou t ap fè 400 dola pwofi. E nou pral gade pou yon 5 an ankò. Ok, si nou gade nan 5 an, nan 2017, ou te ka achte yon mòso Google pou 775 dola. Kounye a w te met 775 dola sa chita an 2007, e an 2020, li t ap vin vo 1500 dola. Ok? Se konsa ke ou chwazi yon konpayi. Ou vle chwazi yon konpayi ki ap avanse e yon konpayi ke ou konprann biznis yo. Nou ka tcheke yon lòt konpayi ankò ke anpil moun te panse konpayi sa Se yon konpayi ki vrèman riske, yo rele l Tesla. Ok, Tesla se yon bon egzanp. Konpayi sa, anpil moun te konnen konpayi sa ta pral fayi. Ok, men se yon konpayi, se yon bon envestisman li ye. Ok, nou pral gade nan 5 an. An 2017, 2017, si w te achte yon mòso Tesla, ou te remete 192 dola. Ou te ka achte plizyè mòso menm si w te vle. So, ou te ka achte mòso konpayi sa pou, yon mòso konpayi pou 192 dola. 192 dola sa ou te mete an 2007 la, men konbyen l t ap vo jodi a, 1400 dola. Prèske 10 fwa, 10 fwa valè sa ou te mete an. E sa k fè m pran tan pou m ka montre nou sa, se ke lè w kite kòb lan chita pou pi lontan nan yon konpayi ke, yon konpayi ki gen yon repitasyon e yon konpayi k ap avanse, ou gen anpil opòtinite pou fè pwofi. E gen lòt bagay tou, m gen m pral fè yon videyo pou cryptocurrency, kripto monè, jan yo di l an Ayiti an. Paske sa yon lòt bagay tou ki gen anpil opòtinite pou moun ki pa gen anpil kòb envesti e ou ka fè anpil benefis. Si nou gen okenn kesyon, mete kesyon yo e mwen m la, tout sa m ka reponn, m ap reponn. E m ap kontinye fè videyo pou ede nou. Ok, ciao.